Barbecue, kesyon m gen pou ou e ke m kòmanse, alò, Zik pa ka reponn pou ou. Nou rive nan mitan deba a la, jounen jodi a la, avèk tout krim, tout kidnaping k ap fèt nan peyi an la nan moman an. Ok, ou federe gang yo. Pou mwen menm, men kijan m entèprete l. Ou se pi gwo chèf gang ki gen nan peyi a. Paske ou arive pran tout gang yo, mete yo ansanm. Ou rele li G9, alliés et amis. Ok. E, ke w dakò, ke w pa dakò ak sa m di an la, men ou gon pwoksimite avèk gang yo. Èske kèlke pa, Jimmy Cherizier, Barbecue, èske w pa kapab itilize enfliyans ou, fòs ou, jan ou trè enfliyan nan mitan mesye bandi yo, pou di nèg yo, mesye, sispann kidnaping nan, kanpe kidnaping nan, depoze lèzam pou mwen, silvouplè. Èske w ka fè sa? Èske w janm gen entansyon fè sa? Èske sa janm pase nan tèt ou? E m salye tout telespektatè, telespektatris Tele Imaj yo. M ap salye Zik e m ap salye ou menm tou Valerio. E m ap salye tout dyaspora yo, m ap salye Ayiti. E m ap salye fanmi m ki Amerika. M ap salye zanmi, tout moun yo an jeneral. Mèsi anpil paske w ban m opòtinite pou m fè dyaspora yo. E se toujou yon plezi pou m fè dyaspora yo tande. E ke kòman nou menm nou wè sa k ap pase an Ayiti a e kòm moun tou k ap viv kriz la e ki fè pati e de pwoblèm ke yo di peyi an genyen yo. Premyèman, ou di mwen se pi gwo chèf gang ki genyen. M pa pral gen pwoblèm avèk gwo chèf gang nan avan m rive sou kesyon an ke w mande m kòman m kapab fè pou m ede avèk vag kidnaping sa ki gen la, kòman m kapab fè pou m ede e pou m di mesye yo depoze lèzam. Premyèman, m vle presize pou ou e pou chak grenn moun k ap tande la, e m ap di l kanmenm pou fanmi m, men fanmi m kwè nan sa e yo toujou sipòte m, yo konnen m pa ka fè sa yo. M poko janm vòlè nan vi m, m poko janm tiye moun nan vi m pou lajan, m poko janm on fwa nan lavi m, e m met on moun an defi, m met on moun an defi pou l di on fwa, ke l se on nèg ki te nan gang, ki konn kidnape moun, Ke l se yon nèg ki konn fè nenpòt zak, ki konn fè, met yon kidnapè, met yon gang an defi pou l di on fwa m te kidnape yon moun, m te ba l sere l pou mwen. Met yon gang, yon kidnapè an defi pou l di on fwa gon kòb kidnaping ki te bay, mwen te patisipe nan lajan sa yo. Brèf, e G9 an fanmi e alye manyen youn, manyen tout. Alò, se pa mwen menm ki kreye G9 non, men m se youn nan nèg ki vin avèk ide pou fè G9. M se youn nan nèg ki panse avèk slogan manyen youn manyen tout lan. M se youn nan nèg ki te di pou kantite zam ke mwen menm, kantite zam ke mwen menm mwen konnen ki gen anndan geto yo, pwoblèm zam ki gen anndan geto pa ka rezoud pa lafòs. Sèl jan pou nou rezoud pwoblèm sa ki gen nan peyi a la jounen jodi a la, se avèk dyalòg, se chita pale, yon dyalòg ki fran, yon dyalòg ki sensè, kote ke moun p ap bay manti ladan l, e ke pou fè moun pran yo pou bon moun, e ke dèyè do kostim bon moun yo met sou yo a, se vagabon, se yo k chèf gang, se yo k bandi an. Jodi an, lè m te chita a nèg yo, m te fè G9 an fanmi ale manyen youn manyen tout, se pou m te ka goumen egzakteman kont kidnaping ki te kòmanse ap moute an fòs nan peyi a. Lè m te fè G9 an fanmi ale manyen youn manyen tout, se pou te fini avèk goumen ki te genyen anndan geto yo. Tout moun ap sonje Kafou Aviyasyon. Il y a 2 ans de cela, mwen te ba yon moun lò a dyaman pou l te pase a yon kamyon machandiz nan Kafou Aviyasyon, li pa t ap pase. Aswè a la kote m ap pale avè w la desann Kafou Aviyasyon, ou ka pase a machin ou, ou ka pase a kamyon manje w, e klè, pa gen dout ladan l, pa gen moun k ap ka ni kidnape w, pa gen moun k ap ka ni kidnape w, pa gen moun k ap ka ni vòlè kamyon machandiz ou. Ok, Jimmy, m dakò, m dakò. W ap pale de aswè a, ou pale de aswè a. Ou pale de aswè a. Tande, tande, kidnaping nan, tande. Si m pa vle reponn yon kesyon. Yè swa, jodi an, avan yè swa gen kidnaping, gen anpil kidnaping ki fèt. Tande, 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 fòk ou kite m reponn kesyon an. Jiskaprezan m ap reponn kesyon an nan kidnaping lan avè w. Ok. Men fòk ou kite m pale pou mwen elabore. Lè mwen ap pale m ap elabore kounye an, oditwa ou genyen an, oditwa sa k ap tande m lan, moun k ap tande m la yo, yo pral edifye, yo pral konprann sa k ap pase de kesyon kidnaping nan. Ou mande m kòman m kapab fè pou mwen ede nan vag kidnaping ki gen nan peyi a. Mwen menm, mwen kòmanse moutre w, mwen tèlman ede, mwen pran yon zòn avè w, 2 zan de sa, kote ke moun pa t ka pase, te konn gen vòlè bagay mache moun la tou. Yo te konn kidnape moun, yo ta fè avyasyon, il y a 2 ans de ça. Mwen goumen kont sa, jounen jodi a m fè zòn sa tounen yon zòn Alò lè m di mwen an, m ap pale nan non G9 an fanmi a ye, man youn, man tout. Nou goumen pou n fè zòn kote ke yo di e nou k ap dirije l yo, nou goumen pou n fè zòn sa yo safe. E pou m antre nan vag kidnaping, tout moun konnen, fòk nou rele Pyè Pyè, Jak Jak, chyen chyen. Tout moun konnen ke an Ayiti, kote w ap pale a, si gen 10 kidnaping ki fèt aswè a, kote m ap pale w la, si gen 10 kidnaping ki fèt, gen 9 kidnaping, pou m pa di tout 10 lan, gen 9 kidnaping ki al de kote. Se swa kidnaping yo ale Vilaj de Dye, se swa kidnaping yo ale Gran Ravin. Vilaj de Dye avèk Gran Ravin, se te alye G9 an fanmi e alye manyen youn manyen tout. Sa k fè m di se te. Se te alye, ou ka di m si m di yo se te alye, sèke yo pa nan G9 ankò. E de fason metodik m ka di wi, paske nan filozofi G9, nan jenèz G9, depi lè nou kreye G9, nou te toujou di, depi w nèg ou nan vòlè kamyon diri moun, depi w nèg ou fè pati de kidnaping, ou pa kapab nan G9. Men sèl ti patikilarite ki vin gen jodi an, nan tout sa k ap pase yo, Krisla nan Tibwa fè 3 zan ap goumen avèk Ti Lapli pou menm afè kidnaping sa, pou menm afè detounen kamyon e manje moun sa. Ezekyèl Baz Milat fè 3 zan ap goumen avèk Anèl, Anèl vin al pran bal, l al nan prizon jiskaske Izo a Manno vin gwo chèf Vilaj de Dye. Ezekyèl Baz Milat fè 3 zan ap goumen avè yo, se te kont kidnaping, se te kont detounen kamyon diri moun. Lè nou te vin met tèt nou avèk ni Vilaj de Dye, ni Gran Ravin, lè n te chwazi met tèt nou avèk yo, se te efektivman pou n te anpeche, premyèman, yo kontinye ak kidnaping ki te kòmanse ap fèt an fòs, jan m di an, e dezyèmman, pou te anpeche yo pran kamyon machandiz moun, e moun k ap fè komès yo, lè moun nan sot avèk machandiz li, li pral nan lesid, nèg yo konn pran kamyon machandiz moun sa yo, fè malere sa yo fè plis defisi ke sa yo konn fè deja. Sa vle di kisa? Otomatikman on nèg w ap fè kidnaping, otomatikman on nèg w ap fè bagay sa yo, ou pa fè pati de G9 an fanmi a li. Men nan kisa mwen vin privilejye pou m kapab ede nan vag kidnaping ki gen la yo? M toujou di l chak fwa m gen chans pale. M ka pran telefòn mwen, G9 an fanmi a li, mwen tout p ap retounen nan afè geto ap goumen a geto ankò. Sa vle di kisa? L ap trè difisil pou w ta wè Krisla nan tire kout bal avèk Gran Ravin. L ap trè difisil pou w ta wè dezyèm avni Baz Vilaj ap tire kout bal a Vilaj de Dye. Pandansetan, nou ka toujou rele nèg yo, paske chak fwa m gen chans, e a moun mwen pale plis, se Ti Lapli. Chak fwa m gen chans, e ke men Ti Lapli ap gen pou l tande emisyon lan, paske emisyon lan gen anpil ekout Ayiti tou. E ke gen moun k ap anrejistre sa k ap di la pou voye l ba li. Ti Lapli ap tande emisyon an, m ap redi sa ankò. Izo, Manno, Bougòy, Kili ki nan Gran Ravin ap tande emisyon an, m ap redi sa. Mesye, jan peyi sa ye la, nou pa ka, peyi a pa ka soufri plis ke jan l ye la toujou. On sèl fason, si nou pa vle disparèt peyi a nèt, a tout nou menm, sèl jan pou peyi sa kontinye viv e ke jan latè la pou l releve, se kanpe sou zak kidnaping yo. Sèl jan nou menm nou di ke nou ka ede nan sa k ap pase la, se atravè le dyalòg. Nou ka chita, nou ka rele mesye yo nan telefòn, epi mande yo pou yo kanpe sou kidnaping nan. W ap rive wi la, w ap rive kote m te vle a. Mentnan, ok. Se atravè le dyalòg. Atravè le dyalòg, men. Nou ka mande mesye yo pou yo kanpe, pou yo kanpe sou kidnaping nan. Nou di sa, Barbecue, nou di sa tout tan. Nou pale de sa tout tan. M pa mande w pou al goumen.